pa, Ayisyen pa kraze, Ayisyen pa la. Sa n apre fè? M ap prale. M ap prale. M ap rele Stacy. Kounye a, m ap rele Stacy. L ap montre m kote n ap fè rankont lan. Apre sa, m ap bipe w. M ap bipe, m ap bipe w apre. Anlè, anlè. Apre sa, lè nou vini, mizik la ap play. Vin ak gato, vin ak chanpay. Ok. Ok, m ap prale la, m ap prale lakay Stacy. M ap prale lakay Stacy. M pral bay Stacy yon sipriz. Yon sipriz pou anivèsè li. Ok. M pral bay yon sipriz. Men moun ki dèyè kamera, se Francky. Ya, men aktris lan la. Ok, lòt moun yo nan wout y ap vini pou rankont la. Kote rankont la fèt? L ap fèt kote la? Wi, ann ale pou rankont la non. Kote l ap fèt? Ok, m ap monte, rele lòt moun yo. M ap monte lakay Stacy. Ah, où sont les autres? Kote Tweet? Ay, Tweet pa patisipe nan rankont lan. Ok, men Stacy, Elen k ap fete. Aprantisaj ka wè aktris la, Meni. Meni, k ap fete. Men nou pral fè yon rankont. Non, nou pa t konnen. E m pa t konnen si jodi a te fèt. E se sa k fè nou te gentan mete rankont lan. Men, kòm lè nou di yon bagay nou blije kenbe l, nou fè l pa soti. Donk, Stacy a eskize nou. W ap di piblik lan ti bagay? Hi guys, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Yeah. Epi w ap eskize w devan moun ki te mande w pou nou te fè videyo pou li a. Paske nou pa gentan fè videyo. Oh wi. M ap fè videyo a pou ou demen. M pwomèt ou sa. Demen? Ou kwè w ap gentan? Nou p ap gentan pou nou fè l demen? Mwen m ap gentan, m pa konn pou nou. Wi, m ap fè l pou li demen. Ebyen ok, kote rankont lan? La n ap fè l? La? La n ap fè l? Kote chèz la? Ban mwen pran chèz la. Ann ale. W ap fè yon ti kenbe pou mwen. E a sèl Stacy pou nou filme. Ban m met sa atè. Ok, m te gen, premye bagay m te gen pou m te pataje ansanm avè nou, e se ke se pa sèlman anivèsè Stacy n ap fete. Donk, byen ke nou pa t konnen, men a la dènyè minit, e nou oblije, paske nou te gen pou nou te fè yon ti videyo avèk Stacy, nou pa gentan fè l. Donk, fè yon ti vire sou Stacy, moun yo ap gade ap wè Stacy, menm plim je l pouse. Plim je yo pouse. Stacy gen plis plim je ke jan l te genyen. E sa m te gen pou m te anonse nou, m pa konn si nou tout okouran, se ke Aprantisaj atenn 1K abòne. Sa vle di nou gen 1K abòne, donk se pa sèlman anivèsè w la. Nou ka di w bòn fèt, Stacy, bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt. E nou ka di Aprantisaj bòn fèt tou. Èske m mèt di bòn fèt, Ricky? Joyeux anniversaire. Bon, sa se yon fèt kanmenm, n ap selebre 1K abòne. Donk se yon fèt, se yon fèt li ye. Bon, n ap selebre 1K abòne. Ok. Mezanmi, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Happy birthday, Stacy! Gade! Oh! Gade koze! Happy birthday, Stacy! Gade gato. Sèl aktris pami nou gen la isi a la, ou konprann? Se yon sèl aktris. On sèl aktris. Nou bay love la. Pou tout yon zòn. L ap retounen pi ankò. M ka fè foto. On sèl aktris pou tout yon zòn. Bon, e ZZ, w ap pete chanpay la pou li. Apre sa, m pa konnen. E si w ap pete chanpay la pou li, li pa fè pòtre. Nou pa, bon, nou konn si Stacy pa t ap sere chanpay. Ou pa t ap sere chanpay ou, Stacy? W ap kite yo pete chanpay la? Wi. Nèg sa yo pa renmen pèdi, gade. Sa vle di, y ap bwè nan chanpay la. Y ap manje nan gato a. Pa sal li non, l ap ekri. Pa sal li. Lajan, sante, lapè, sekirite. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, be happy, it's your day. pa, se pa kraze m ap bay la. N ap selebre lane. Tout vwazen yo byenveni. Atansyon, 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 w ap byen konn sa bay la. Atansyon pou pipa tonbe sou gato a zèzèt. Oh! Gade, men se mwen zèzèt ben, wi baby, wi. Kòm se mwen k ap fete a. E mwen k ap fete a, gade jan zèzèt benyen m non. Gade non. Nou kòmanse ke nan non gran achitèk la, m ap di mèsi. Se yon gran jou pou aktris la, pou Stacy, e se yon gran jou tou pou manm aprantisaj pou nou ka prezan ansanm avèk Stacy jodi an. E jodi an tou se yon gran jou pou fanmi Stacy ke yo wè ke y ap selebre ansanm avèk Stacy menm lè ke pa gen yon grand choz dekwa men a di pa rapò ke sitiyasyon peyi a nou pran l jan nou ka pran l lan. E nou di Bondye tou mèsi paske li pa fèt pami youn nan moun k ap tonbe nan peyi a, k ap mouri pa bal, eksetera, k ap mouri pa ensekirite. Nou di Bondye mèsi pou sa. E nou mande Bondye li ba nou pi bèl, a di sante, pwosperite, pi bèl fòs ak kouraj pou ka konbat ak lavi. Mande ke pi, mande pou mete plis esperyans lakay li. E se konsa ke m ap swete aktris la tout sa k bon, tout sa k bon nan lavi a, m swete tout sa k bon nan lavi a pou aktris la. E ankò yon fwa m ap di l bòn fèt. Ricky, sa w ap di atis la? Sa w ap di atis la Ricky? Ricky! Bonswa moun manm aprantisaj nou fè ojodi a se anivèsè Stacy Fòm di Stacy yon bòn anivèsè menm si mwen pa renmen l men kanmenm nap fete anivèsè Stacy e mwen swete Stacy yon bèl ane map jis di Stacy yon bòn anivèsè. Jodi a se yon jou espesyal pou yon moun ki espesyal. Pi bèl jounen. E nou pral pase A Ti Koukou. A le Mèg. Bon, e, bon, jan nou te di a, nou te di se yon sipriz ke nou ta fè Stacy depi nan kòmansman videyo a. Men lè m vini la, m t ap pale avèk Stacy, Stacy yon ti jan dekouraje, paske m di nou pa t sonje dat anivèsè li. Donk, menm jan mizik la di, jodi a se yon jou espesyal pou yon moun ki espesyal, ki se Stacy, yon moun ki vrèman espesyal pou Aprantisaj Club. Donk, nou pa te ka kite jou sa a pase inapèsi. Men, m gen yon ti konsèy m ap pote pou Stacy nan moman sa. Gen yon otè ki di ke m pa sonje non an, li di a chak fwa ke ou apwoche w de yon anivèsè, se apwoche w ap apwoche w plis de lanmò. Donk jodi a, nou pa vini sèlman pou nou vin selebre anivèsè Stacy, men pou nou vin selebre lavi tou. Konsèy pa m pou Stacy, se tout sa w ap fè nan lavi, fè yo byen. M ap di w, m p ap di plis, m ap di w. E fè yo avèk lanmou. Bòn fèt, bòn anivèsè. Ma petite sœur. Donk pase nan aprantisaj, ou se sè, ou se frè. Bòn fèt Stacy. Mèsi. Happy birthday. Bon, kounye a se le moman. Stacy gon anons l ap fè wi. Stacy gon anons l ap fè. Paske Stacy gen yon feyton. Li gen yon feyton ke atis la ekri. E kòman feyton ap rele, tou sa. Si gen yon moun ki ta vle vin jwe ansanm avè w, èske w ap èske w ap envite kèk moun, si yo ta vle vin jwe ansanm avè w, kòman feyton ap rele. E si n ap kòmanse ansanm avèk feyton sa, kilè n ap kòmanse ansanm avè l, tou sa. Bon, m pap ka bay lè n ap kòmanse a non men. Non men ou ka di nou kòman feyton an rele. Ok guys, feyton an rele Trayizon. Se yon trè bèl pwojè. Mèsi. Se yon trè bèl pwojè donk si yon moun ta anvi patisipe ansanm avè m, l ap jis ekri sou ekri sou Aprantisaj. Aprantisaj epi depi moun nan Okap, moun nan anvi jwe, jis ekri sou aprantisaj epi n ap fè w patisipe ansanm avè nou. Donk. N ap tann yo, si yo vle vin jwe avè nou. Dakò. Ok, se le moman pou ti koupe gato a. Donk ZZ, ou pa vle gato non? ZZ. Happy birthday, Stacy. Stacy ap tire gato a. Mini, mi kouto a. Mini. Ap tire gato a. Genlè ZZ depi koupe li pa. Gade, fò nou te vin ak balèn. Fò nou te vin ak gwo balèn yo. Nou pa achte balèn. Fò nou te mete yon pakèt balèn anndan gato a pou Stacy te soufle. Nou bliye wi. Non, gwo yo pou nou ta achte. Gwo yo, gwo yo. Apa ZZ, apa ZZ jete tout chanpay a lòt la. Ba yo pi piti, ba yo ti kal. Fò w kite chanpay pou manman w wi. Oh. Fò w kite pou manman w. Oh, ba yo twòp. Oh. E ba yo tout. Happy birthday. Men nèg ki jete tout chanpay la, men li. Bwè, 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 bwè. Sante, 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 sante. Donk, pa gen fèt ki fèt ke sa. Donk, se jis yon sipriz. Se sa, se konsa l fini. Se afè pa m, se afè pa m. Oh, men fimje a dekole. Oh! Se afè pa m. ZZ dekole. Se afè pa m. Afè pa m.